Nenpòt bagay ke nou ta renmen kòmsi fè yon kòmantè otou de li menm, m panse m p ap pote sa m genyen. M t ap plis anvi tande yon senp mo bò kote pa nou pou m kòmanse. Ok, Judelande Molon Gemon, gon pawòl ou anvi di? Yes. Wi, se pa sijesyon oubyen lòt bagay m ap fè non. Se jis, m gen yon kesyon konsènan, alò, pa kesyon. E toutalè ou te di konsa ke anpil jèn t ale Okay, yon bagay konsa, pa vre? M pa t byen tande sa w te di an. Èske se ale nou t ale pou nou ede jèn Okay oubyen, epi poukisa se Okay nou t ale tou? M pa konprann. M ap pase kesyon sa a Michael pou l ka reponn ou, Judelande. E si m ta byen konprann kesyon an, e poukisa se Okay ke nou fonde ITI a oubyen m pa twò fin byen konprann kesyon an? M pa t byen tande, mwen pa t byen tande, m sonje nou te di nou t ale Okay. M ta renmen konnen kisa n t al fè Okay, si se sa m tande a, si se sa l te ye vre, e poukisa se Okay nou te ale. Ya, ok. Donk, lide an, se ke nou te yon gwoup ekriven, jèn powèt ke nou te konn ekri. Donk, nou te wè ke chak moun gaye nan yon kwen, li pa t vrèman bon. E te regwoupe nou ansanm pou nou mete konesans nou yo, nou materyalize yo. Nou te wè ke lòske nou mete tèt nou ansanm, n ap avanse pi rapid e n ap kapab abouti a objektif ke nou te vize a. Donk, piske se dan le sid ke nou te ye, nou te fè santral la Okay, e tounen nou te demare avèk ITIA Ayiti. Oparavan, nou te gen yon definisyon ke m panse kanmenm nou gen pou nou wè tout sa yo nan, Telimo gen pou l wè sa avèk nou. Donk, kounye a la, nou vin gen opòtinite pou nou kapab elaji kad lan e nasyonal e o nivo entènasyonal. Donk, kounye a la, nou vin gen li e dan le sid e a Pòtoprens, a lwès. Donk, kounye a la, nou ap eseye etabli nou pou nou kapab elaji kad lan. Donk, se sa k fè, se Okay ke nou menm nou te vini avèk ide a, se Okay ke Telimo Wilson te ye, nou menm nou te ansanm, epi nou lanse avèk ide a. Donk, kounye a la, nou ap eseye elaji l pou nou kapab fè ide a vin yon ide entènasyonal e nasyonal. Michael, m pap, mèsi anpil wi, m pap kenbe nou anpil non, m jis bezwen konnen èske gwoup sa se Okay li sòti? Èske nou menm se moun Okay nou ye? Ya, egzakteman. Se Okay ke nou sòti. Mèsi anpil. Alright. Mèsi anpil, Michael, pou bèl repons sa. Jude, m panse ou satisfè? Te mute deja, wi, mwen m di wi. Trè byen, mèsi. Dakò. Èske gen lòt kesyon ankò otou de egzistans ITI Ayiti, òganizasyon sa ke nou menm nou gen yon bann etènite pou nou pale de li? Alò, m trè espesifik nan premye reyinyon sa, se yon ti rankont de brasaj lide, priz de konesans, epi fè emosyon nou pase otou de bri sa ki ap pase nan zòrèy nou an, jiskaske nou alèz avèk anviwònman sa, jis avan ke nou menm nou avanse avèk lide a oubyen antre ladan l ofisyèlman. Ant parantèz, m ap di mèsi, paske se pou la premyè fwa mwen wè Judelande an imaj, sorry. Betty tou, pa pou n pa panse m alèz ak tout moun ki la, Betty se yon moun ke m kwaze sou Facebook nan yon gwo gwoup powèt, ekriven, Betty Fortuna, mèsi paske w la. E Odeline, m poko janm kwaze ak Odeline malgre li Ayiti, li ka ansanm avèk nou. Nou gen yon moun ki fèk ap monte ki se Marie, alò m pako wè li byen. Vwala, yon lòt kesyon ankò, yon lòt pwendvi, sijesyon otou de egzistans òganizasyon an? Mwen panse gen anpil moun ki pa twò nan bi de tout filozofi isi a. Mwen panse kanmenm, e si gen yon enkyetid, oubyen si gen yon kesyon ke yo ta vle poze, m panse li ta nòmal pou yo ta poze li, paske mwen m pa vrèman gen kesyon, paske mwen fè pati manm fondatè, donk m pa vrèman gen yon bon kesyon ki gen rapò pou kounye a la, m poko gen kesyon, donk m panse alavni, m ap gen anpil sijesyon, e pa tèlman kesyon, sijesyon ke m ap gen pou m fè avèk ekip lan. Men pou kounye a la, m pa vrèman gen kesyon, m panse tout moun ki gen yon kesyon, yo kapab fè sa. Ok. Mwen menm, m t ap fè yon ti tann toujou, paske m pa ka poze twòp kesyon. M t ap bay lòt moun tan pou yo poze. Men m gen yon bagay ki pase nan tèt mwen, m ap mande. Mwen konnen ke òganizasyon an la l ap fonksyone, men mwen wè, mwen konnen gen yon kesyon de notarye, èske se toujou òganizasyon? Ou ka redi sa w te di ankò? Wi, m ta renmen konnen èske M konnen ou se yon notè, pa vre? Yes. Ok, èske pati sa li apa oubyen li toujou nan menm òganizasyon an? No. Yon notè se yon moun ki akredite pa Leta peyi nou Ozetazini, ki pou fè yon seri ti bagay, pa egzanp, yon moun k ap prete sèman, sele yon papye, etc. Men òganizasyon an, li se yon enstans ki separe. Wi, wi, mwen konnen, wi, mwen kesyon m pou poze a, mwen mande èske sèvis notarye a, li gen rapò avèk òganizasyon an? Teknikman, yes. But ofisyèlman, non. Teknikman, nou ka itilize estati òganizasyon an pou nou fè pwomosyon pou byenfezans ke nou ap fè antanke kominote. Si w ap gade nan dènye jou sa ki pandan moman kowonaviris yo, tout moun ki bezwen notarye yon fèy papye, m fè l pou li gratis. Oh, ya, m sonje ou te poste yon bagay konsa vre, m sonje. So, se pa biznis nou fè avèk yon òganizasyon, nou just itilize kouvèti òganizasyon pou nou vann yon imaj pozitif. Exactement. Endepandaman, nou notarye papye pou kèlkeswa moun, nou ka fè w peye, nou ka fè l gratis. Kòm se yon travay gratis, nou pran pòz se òganizasyon an ki ap fè l, yon fason pou nou ka montre volonte nou nan desèvi moun ki pa gen anpil lajan. Ok. Yeah, tout yè m ap ede moun ki vin notarye papye, yo di, oh, konbyen kòb nou dwe peye? M di, no, you free to go. Epi m fè l kado yon plim òganizasyon, epi l al lakay li avè l. Yeah. Li di, oh, mèsi, non, se Bondye. Se trè byen sa. Mèsi. Wi. Alò, se jisteman paske mwen te wè ou te poste yon bagay konsa ki fè m di kòman fè ou fè l gratwi, ou pa konprann? Yeah, yon paj, nou fè yon paj gratis. Se just yon so nou mete, nou li sa w vin notarye a, nou fè w siyen l devan nou. You good to go. Fè 5 dola avèk ou, 10 dola avèk ou. Se pa sa k ap fè nou rich. Paske n ap build yon network, nou vle bay yon bòn imaj de Ayiti. Dakò. Voilà. Pa gen lòt kesyon ankò otou de egzistans òganizasyon an, jis avan ke nou ta dwe kontinye danble, paske nan lòt rankont n ap gen, nou p ap tounen sou entwodiksyon sa ankò. M konnen gen moun ki toujou gen dout, gen moun ki ta renmen konnen. Alò, se yon atou pou nou nan gran premyè sa, kòm nou pa anpil, pou nou ta fè ti bwase lide otou de pwojè a. Apa de ou menm, e, alò, m konnen m ka kontakte w si m gen yon kesyon oubyen si m gen yon bagay kèlkonk ki gen rapò avèk òganizasyon. Ki lòt nimewo m ka genyen oubyen imèl ke m ka kontakte konsènan? San fòm. Pou Ayiti, li sou website nou, ou ka kontakte vis prezidan nou, m pa sonje imèl la pa kè, men si w ale sou website nou, ou ka jwenn li. Ou ka kontakte sekretè nou tou, ki ofisyèlman gen telefòn li sou website nou avèk imèl li. E mwen menm, si ou bezwen kontakte mwen isit, M konnen deja. Yeah, ou konnen deja. Yeah, so, se konsa ou ka kontakte nou, nou pa an kachèt. Ki kote egzakteman nou ye nan Okay? M ap kite moun komite Okay yo reponn kesyon sa a. Ok. Pou lenstan, nou reyini nan yon espas ki pa ko a nou menm. Donk, nou ap travay pou nou kapab gen yon espas ki vrèman apwopriye a nou menm, ki di chè mèt e mètrès. Dakò. Men pou kounye a la, lòske nou bezwen reyini, nou reyini nan ri di Pèp. Nan ri di Pèp, èske m pa raple m nimewo a egzakteman, se nan ri di Pèp, avan w jwenn legliz, ou konn se moun Okay, avan w jwenn legliz ka pastè Lidès. M pa moun Okay non, sa fè m enterese paske pitit mwen se moun Okay. Yeah. Dakò, pa gen pwoblèm. You're welcome. Dakò. E apre sa, nou petèt kapab reschedule pou lòt dimanch. Toutfwa, nou ta renmen fè yon ti bwase lide ankò. M pa konnen si gen moun ki ta bay kèk mo de remèsiman oubyen de fen pou priz de konesans lan, paske nou gen yon pwojè ki ap kontinye. Nou pa vle mete moun Ayiti yo sitou sou inèdtan, dezèdtan konferans kòl, paske nou konn telefòn yo pa twò bon laba. N ap wè si nou te ka koupe reyinyon yo an 40 minit. Sa nou panse de sa? Donk, mwen panse se yon bòn ide, paske, men gen rankont k ap mande pou nou ta gen un peu plus de tan. Donk, nan rankont siksesyon yo, tan kòm nan rankont k ap gen pou genyen yo, c'est sûr que la se yon prezantasyon ke li ye, ok, men nan rankont ki gen pou vini yo, li pral mande nou pou nou gen plis tan, pou nou kapab debat ki kote nou vle rive, ki kote nou vle ale, ki estrateji nou pral anplwaye pou nou kapab reyalize sa ke nou menm nou vle reyalize yo. Donk la, se pral yon gran deba ke li pral ye. Donk m panse li ap mande nou plis de tan. E tout moun, e lè sa m espere ke tout moun ap gen mo pa yo, paske m konnen lòske w nan domèn sa, ou pa ka, ou toujou gen pawòl pou di. Kèlkeswa kote w rive a, ou toujou gen pawòl. Donk, e m panse kanmenm tout moun lè sa pral bay sijesyon yo epi pale un peu plus e de sa, menm pandan tout semèn nan, ap gen pou yo reflechi, kisa yo ta sigjere a staff lan, Ayiti a, e yo menm kisa yo menm yo kapab pote kòm soutyen, donk, si se, kòman yo kapab fè pou yo kapab, pou avansman Ayiti a. Donk, m panse kanmenm, n ap gen pou nou, omwen inè de tan, li ap posib, li ap. Mèsi, Michael. Gen yon lòt kòmantè? Sa m t ap di ke tout moun ki Ayiti yo konnen so pa gen kouran, se vre, men si w vle yon bagay, ou ka fè sakrifis lan pou li. Si se telefòn ou an met nan chaj, ou fèmen li pou w ka gen chaj nan moman pou reyinyon an. So, e sa m fè tou. Ou ka fè sakrifis. Paske tout sa ou bezwen nan lavi pou rive, w ap fè sakrifis pou li. Alò, se avèk anpil amou e plezi ke nou ta dwe fè grand premyè sa. Alò, jan mwen te di nou l deja, m te vini ak yon fèy ki blanch. E se tankou yon TV seri. Nou konnen yon TV seri, yon TV seri se kòmsi se yon pwojè ke w genyen epi w prezante 35 a 45 minit ladan li chak jou. E pa panse se rankont Iti Ayiti yo ki fèt, se te jis yon priz de kontak. E se kanmenm yon plezi pou nou te wè an face kèk moun pou la premyè fwa. E nou prezante tèt nou, e m swete lè yon lòt rankont nou p ap lan pou nou prezante tèt nou ankò, men nou ap prezante ribrik ke nou genyen pou nou kontinye avèk pwojè òganizasyon an. Alò, si toutfwa nou te petèt planifye pou plis lè, nou te ka fè planifikasyon pou plis lè, paske m panse sou Zoom meeting nou an, nou genyen 3 fwa 40 minit, nou jis fè li ale pou 40 minit, yon fason pou nou pa fatige nou twòp, pou nou pa kite moun ap sove pou ribrik, e nou swete sa vin kòm etan yon rityèl lakay nou pou chak dimanch nou konnen nou ka pase 40 minit an fami pou nou panse Ayiti ansanm. Se te yon plezi pou nou te ansanm, m konnen nou pa fin pale, nou plis kirye pou nou ta tande plis bagay nan pwogramasyon nou, men malerezman se te planifye. Je vous aime tous, jeunes amis. À la prochaine. À la prochaine. À la prochaine. Bye bye. Bye bye, mwen kontan wè nou.